Nou se Centrale à Une. Nou salye tout moun, nou salye laprès an jeneral. E Maten Deba ki la, reprezantan Radyo Tele Ginen, ki avèk nou, Centrale à Une, Solo an Imaj. Salye nou. Maten an nou prezan pou nou rektifye ansanm de alegasyon madam Marie André Télus, ki se ajan enterimè komin Sodo, fè. M ap di mwen menm mwen se Jean Lesly Monéis, mwen se manm tab konsètasyon Sodo. N ap fè lopinyon piblik lan konnen ke fèt Sodo ane sa a pa t gen otorite ki te planifye l. Se te sosyete sivil lan ki te fè tout sa l konnen, chita avèk sitwayen nan kominote a, sitwayen de bòn volonte, pou yo te planifye e sekirite e lapwòpte, anpil moun te ka wè l. Se komite soutyen an avèk ansanm de moun nan popilasyon an, avèk tab konsètasyon Sodo ki te netwaye ri yo avan fèt la. Sou kesyon sekirite, se sosyete sivil la ki te òganize tout bagay nèt ki fè jodi an fèt Sodo pa t yon katastwòf. Fèt la ta pral gate, se nan moman Marie André debake nan komin Sodo a yon gwoup moun ame, alò loudman ame, ki te gen ladan yo 2 polisye e ki te gen avèk yo yon pakèt sivil ki te sitou se ti Mibalè ke nou pa ka rive idantifye nòmalman. E konplo sa a te la byen lontan e nou te enfòme de sa. Se mesye Luckson Bakhoum, vis delege awondisman an, ki mitone plan sa a ansanm avèk Marie André pou te vin fè yon masak Sodo. Kòm nou menm nou te okouran de tout plan yo, nou te pran tout mezi posib pou te evite le pire. Se te ka yon katastwòf. Gen yon lise ki rive konstwi Sodo, ke anbasad Nijerya konstwi. Se vijilans popilasyon an avèk enjenyè ki t ap konstwi lise a ki fè lise a fini. Marie André te vle galvode kòb la. Jiska mentnan, lajan pou yo te klotire etablisman sa a, pa gen moun ki konnen kot lajan sa ye. Jiska mentnan Marie André gen pou l bay eksplikasyon kote lajan sa ye. Kesyon de mache Marie André di l konstwi, tout moun ka vin Sodo, jounalis yo ki la ka al vizite, pa gen mache ki konstwi Sodo. Gen yon espas kote moun yo ravitaye, se yon tèren ki gen konfli sou li, daprè tout enfòmasyon yo, se yon tèren prive e ke mèt li ka rekipere a nenpòt ki moman. Jodi an gon batay Sodo. Moun Sodo ki pa patisipe ladan l yo, se konprann yo pa konprann anje a. Jodi an, si gen moun ki ka vin Sodo, se gras avèk polisye espesyalize yo, espesyalman UTAG. E se gwoup moun sa yo tou Marie André pa vle wè jodi an. E jodi an, si Marie André retounen la, li vin mete UTAG mal alèz, UTAG ka deplase. UDMO ap deplase tou. M pa konn si Marie André ak gwoup moun ki akonpanye l yo ka garanti sekirite sitwayen nan komin Sodo pou tout aktivite reprann nòmalman. Donk, kesyon plas piblik, se yon grabyi administratif e ke Lakou dèkont gen pou ankete sou yo. Pwojè sa te kòmanse, li kanpe, li redemare, jodi an nou pa konn kote l ye e plas sa pa fini jiska mentnan. On ri devan plas sa ki te kòmanse, ri an kanpe. Kote lajan yo fè, nou pa konnen. Marie André se yon moun ki san bilan, ki gen yon pil moun malonèt ki kanpe dèyè l pami yo Romuald Smith ki se ansyen depite komin Sodo ki prè pou yo redwi Sodo an sann, pou yo tiye tout jèn gason Sodo, pou yo fè kapital politik yo. N ap di yo, kou sa p ap pase, lajenès sou men l, nou kanpe, jodi an nou di klè, Marie André vin la, nou pa t ka anpeche l vini, e m pa wè jan Marie André ka chita nan komin nan kòm majistra pou l kontinye administre. N ap tou di Leta santral, ministè enteryè a, ki se egalman premye minis, ak tout lòt gwoup moun ki kenbe Marie André. Yo aprann mwen gen yon gwoup moun PHTK ki nan komin nan ki alye avè l. M vrèman etone pou m wè Romuald Smith alye avèk PHTK, se pa bagay moun ka konprann pou yo fè tout kapital politik sa sou do Sodo. Men sèl sa m ap di yo, lajenès sou men l, e kou yo p ap pase menm jan, tout sa yon moun fè la, w ap gen pou asime konsekans li pi devan. Anvan fèt la te kòmanse, nou te pran lari a. Marie André Télus kite meri Sodo, kite komin Sodo depi pase 9 mwa. Donk, depi lè sa, se fatra k ap manje moun Sodo. Nou pa gen yon vwari ki te aktif ki ap travay paske Marie André li sove ansanm avèk tout lajan meri Sodo. Pa gen okenn posiblite pou vil la te pwòp. Donk, nou menm nou te pran responsablite nou. Nou pwòpte vil Sodo. E nou te di, nou pran angajman sa. N ap pwòpte vil la avan, pandan e aprè fèt Sodo. E nou tout moun te kapab konstate, ki te gen chans patisipe, tout moun ki te gen chans patisipe nan fèt Sodo te kapab konstate sa. Vil la te pwòp, e jiska mentnan kote n ap pale a, fèt Sodo se yon fèt lè l fin fete, se fatra, se bagay, se pa de fatra ki toujou genyen, men nou kapab konstate pa gen mwens fatra ane sa paske nou te pran responsablite nou e ke n ap kontinye pran responsablite nou pou ke nou kontinye netwaye vil nou. Mèsi. Nou pa t pran angajman nou yè, nou te pran l depi kèk tan. Men jounen jodi a, nou retwouve n fas avèk yon sitiyasyon kote nou oblije ogmante angajman nou. Marie André akonpanye l yon ekip moun ame. E nouvèl la rive jwenn nou, se Luckson Pacombe, vis delege a, ki te bay moun sa yo avèk Marie André anviwon 500 mil goud pou moun sa yo te ka vin fè yon ben de san nan vil la. Di moun Sodo, kontinye rete vijilan. Kontinye kwè nan lapolis, menm jan depi lè Sodo te anvayi pa ansanm sanzave yo, lapolis te pran angajman l, men nou menm nou te la pou n akonpanye lapolis. Marie André trete 80 pousan moun Sodo de gang. Jounen jodi a moun Sodo pa nan lari. Meri a pa fèmen paske meri a se yon kay yo just fèmen. Yo fèmen paske Marie André trete moun Sodo de gang. Yo di yo menm yo konnen yo pa gang. Sou baz sa yo pran angajman yo pou yo di meri a p ap ouvri toutotan ministè enteryè, leta santral pa pran responsablite l pou l vin di moun Sodo, Marie André kòm majistra enterimè, c'est du passé. Nou menm nou la jodi a pou nou di medya yo, Marie André vin Sodo, l depanse anviwon milyon goud pou l fè show off bay nèg ame, fè yon pakèt grimas, men moun Sodo pa pran l nan men l. E nou menm nou di l, Sodo se pou Marie André, Marie André pitit Sodo, l ka vin Sodo, men l p ap vin Sodo antanke chèf. Marie André tèlman al pi lwen, Marie André di se yon ekip gang ki fèmen meri a. Non sèlman l trete moun Sodo de gang deja dan dè medya, men Marie André di tout moun ki te nan netwayaj yo e gang yo ye wi. E m pral pi lwen pou m di w tou, rezon k fè pa gen plis moun ki vin nan fèt la, rezon prensipal la, san n pa wè ensekirite avèk pwoblèm ekonomik yo, men nou bliye avan fèt la, 15 jou, yon mwa avan, Marie André te pran medya, tout medya nan kapital la, li t ap di majorite moun Sodo nan konivans avèk gang. Se youn nan rezon k fè anpil moun pa vin nan fèt la. Sa k pi grav la ou pa di l. Marie André trete polisye ki sekirize vil la de gang. Wi! Malgre polisye sa yo te akonpanye jij de pè, yo t al fè yon pèkizisyon nan yon kay sou Gwospyè, Marie André di se yon gwoup gang ki te al kase yon kay lòt bò a, malgre Marie André te konnen jij de pè te la, e komisè polis lan te la, PITAC te akonpanye yo e polisye IDMO ki te nan komin nan, Marie André te di se yon gwoup gang ki al fouye kay yon moun nan zòn nan. Nou toujou voye mesaj sa ale. Se mande leta santral pran responsabilite l, ranplase prese prese madanm sa nan tèt meri Sodo. Nou se Centrale à Une.